Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout aktivite nou ok. Aswè a m vini ak ti bout videyo sa pou nou. Ah, li pap twò long. Men, se yon grenn kesyon m ta renmen poze. Jis avan m pale de sijè a, kòm nou deja wè tit lan, m ap mande nou pou like videyo a, pataje videyo a ak yon fanmi nou pou yo pa konnen sa l di a se vre, epi pou yo kòmanse ap fè sa l di an. Pataje videyo an, bay videyo an like e kite kòmantè pa w pou di m kisa w panse de prezidan Donald Trump. Donald Trump fè yon deklarasyon kote li di ke ta sanble fòk yo moun yo ta bwè dezenfektan, dezenfektan, oubyen, bon, dezenfektan, si l di dezenfektan, nou kapab pran klowòks son dezenfektan, plen lòt dezenfektan, hand sanitizer, tout se dezenfektan. Prezidan an di ta sanble fòk moun yo ta bwè dezenfektan pou kowonaviris oubyen bay anndan yo gwo chalè. Dan pa janm ri bon bagay, mwen m ap poze tèt mwen kesyon, kisa ki anndan tèt prezidan menm, kisa prezidan sa ap di konsa, èske l gon pwoblèm mantal, donk nou pa konnen. Men Donald Trump an swa, li gon pwoblèm, paske se pa premye fwa l ap fè de deklarasyon louch, de vye deklarasyon konsa. Nou pa konnen kisa Donald Trump genyen pou l rete pou l di moun yo ta sipoze bwè dezenfektan oubyen bay anndan yo gwo chalè pou kowona. Donk si se sa li jwenn kòm solisyon pou kowona, m byen sezi tande se e dezenfektan. M ap konseye tout moun ki tande mesaj sa a pa pran l pou serye, piga yon pyès moun ta ale eseye bwè dezenfektan pou kowona, paske lè se prezidan yon grann pwisans ki pale, anpil moun ka pran l di bon, kanmenm ban m eseye, m p ap gentan mouri, sesi sela. Pèsòn moun, tanpri, silvouplè, pa al eseye bwè dezenfektan pou kowona, ok? Tanpri silvouplè, pèsòn moun pa al eseye bwè dezenfektan oubyen di ban m eseye bwè ti tak pou m wè èske m ap geri. Si l bon, se pou Donald Trump li menm fè yon esè, bwè yon ti klowòs oubyen bwè yon lòt dezenfektan ak tout fanmi li, kòm prevansyon pou kowonaviris. Antouka, m konseye tout moun ki gade videyo sa a pa al bwè dezenfektan sou pretèks ke n ap geri de kowonaviris. Ok? Mèsi tout moun. M pa t vini pou m rete se swa, m te jis pase di nou sa. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Pa bliye pataje videyo a, kite kòmantè pou avi pa w e abòne ak chanèl la si se premye fwa w ap gade videyo sou chanèl sa. Ok? Bye bye. À bientôt. Mouah.